Bonswa, bonswa, bonswa entènèt, bonswa tout moun. Jodi a ankò, Fela Production tounen avèk yon ti videyo trè trè ekstrèmeman enpòtan pou tout moun. Tout moun an jeneral, men espesyalman pou nou menm Ayisyen. Sitou nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi etranje, pafwa moun Ayiti, se nou menm ki mete minit pou yo, se nou ki soutni yo a yon pousantaj trè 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 elve. Men jodi a la, m pral moutre nou sa, petèt sa gen lontan depi w ap depanse anpil kòb pou mete minit, fè rechaj pou moun Ayiti, men jodi a la, mwen pral moutre w yon fason ke w kapab mete minit pou moun an Ayiti san ke ou pa depanse yon pakèt lajan pou fè sa. E pafwa anpil moun, anpil nan nou, nou menm Ayisyen, nou ale nan, n al peye bil, n al peye fakti dlo, kouran, entènèt, n al kanpe nan fil, tankou n ap gade nan ti videyo sa la, gade yon kantite moun ki kanpe devan yon biwo, pou sa yo vin fè, yo vin peye bil, yo vin peye dlo, kouran, entènèt. Ebyen nan ti videyo sa tou, aplikasyon sa, sitou pou nou menm Ayisyen ki Brezil, w ap kapab konnen e kòman pou peye bil dlo, bil kouran, entènèt ou, kèlkeswa tip de boleto a, w ap kapab peye l sou li. E menm aplikasyon sa ankò, ou pral itilize l pou mete minit pou moun, pou fanmi w, zanmi w an Ayiti, e kèlkelanswa kote yo ye nan mond lan. Aplikasyon sa, li genyen e yon kont nan chak bank ki nan Brezil. Li nan tout peyi, e chak peyi ke l ye, li genyen kont nan tout bank sa yo. W ap itilize kont an bank ou pou itilize aplikasyon sa. Nou pral wè ki aplikasyon ki li ye e nou pral wè fonksyonalite l, kòman ou menm ou kapab sèvi avèk li. Premyeman, pou rete lakay ou pou fè tout sa ke w gen bezwen, ou ka voye kòb bay moun ki isit la la, nan Brezil lan la tou, fè tout sa. Men, espesyalman sa ke nou bezwen sou aplikasyon an, se mete minit pou moun ki an Ayiti. E non sèlman an Ayiti, nenpòt kote ye nan mond lan. Gade ki kantite moun ki nan videyo sa, kisa yo vin fè nan yon biwo, nan yon biwo? Yo vin peye bil. Yon bagay ke mwen ki nan tè a m pa janm fè. Kanpe nan fil, peye, al peye bil. M te konn fè l lontan. Bon, e san pli tade, kounye la nou prale nan aplikasyon an. Aplikasyon an se ki aplikasyon li ye, men ni w ap jwenn li la, li rele Celcoin. Nan Celcoin, se yon aplikasyon ou kapab fè anpil bon bagay sou li, kòm nou gen pou nou wè sa. E byen ke videyo ap yon ti pe parèt long, paske fòk mwen bay tout eksplikasyon yo an detay, men sa ke w ap gen pou fè, se pran pasyans, epi tou lè w ap gade li, note sa ou gen pou note yo, epi tou jis pa nan regade videyo a ankò yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, pou w ka retni l. Ou kapab gen yon kaye avèk yon plim nan men w pou w ap note sa, paske li ekstrèmeman enpòtan pou w rete lakay ou pou peye bil ou, pou peye tout kalite bil ou gen pou peye, tout tip de boleto, e pou voye minit pou moun, non sèlman pou Ayisyen parèy nou ki an Ayiti, e non sèlman w ap ka voye l e pa Ayiti sèlman, men w ap voye l nan tout peyi kote ki gen yon Ayisyen ou kapab fè rechaj pou li. Sa vle di ke se pa pou Ayisyen sèlman ou kapab fè rechaj, ou kapab genyen, e pa egzanp, mwen menm si m isi a la, m kite isit la la, m al yon lòt kote, m gen Brezilyen ki zanmi m, sa ka rive m fè rechaj pou li. Ou konprann? E paske se yon bagay ki entènasyonal. Mentnan nou prale nan aplikasyon an pou nou ouvri li. Lè nou fin ouvri aplikasyon an ki se Celcoin, mwen te gentan telechaje l deja, li sou telefòn mwen. Sa se paj dakèy lan. Epi tou la gen yon ti flèch ou avanse, sa yo se prensip yo ba ou de aplikasyon an. Mentnan kounye la pou rive la kounye la, lè ou rive isi a la, ou wè Já tenho conta. Si toutfwa ou gentan gen yon kont deja, tankou mwen menm, mwen gen yon kont deja, lè m ouvri aplikasyon an, m nèke klike la sèlman paske mwen genyen kont lan deja. Men kòm se montre m ap montre nou, nou poko gen kont lan, w ap nèke klike la sou Criar conta. Byen ke isi se pòtigè, li ekri an pòtigè, men ou menm nan peyi kote ke ou ye a, l ap ekri nan lang ke ou ye a. Ok, nou klike sou Criar conta. La a yo mande nou pou nou rantre nimewo telefòn nou, byen ke nou pral antre yon nimewo telefòn pou nou kapab kontinye avèk pwosesis la. Nou pran yon ti. Lè nou rive la, mentnan n ap antre nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn nou gen pou nou antre a, se yon nimewo telefòn ki an fonksyon, ki de sèvis. Pa egzanp, nimewo telefòn pa w pèsonèlman. E nimewo ke m ap antre a, bon, se São Paulo ke m ye, men m ap antre nimewo a se 11, m ap antre nimewo a la. 9 43 51 75 82. Epi tou la mwen di kontinye. Mentnan, yo mande m pou m antre imèl mwen. M ap antre imèl la paske se kadastra m ap kadastra. Ou menm tou, tout sa m ap fè yo, se sa ou gen pou fè tou. Pou w kapab genyen aksè a aplikasyon an pou mete minit pou moun an Ayiti, tout kote, mezanmi mete minit pou fanmi nou, zanmi nou an ki an Ayiti. Epi tou nou kontinye, apre nou fin antre imèl la, nou kontinye la, nimewo ke m te rantre a, yo pral voye yon kòdigo sou li pou mwen. Mentnan se nan kòdigo sa, yo pral wè si nimewo a se yon nimewo ki an fonksyon. Èske nimewo a se yon nimewo ki de sèvis? Ebyen, n ap ret tann yo voye kòdigo a, n ap antre kòdigo a nan espas sa la. Ebyen oke, n ap tann yo voye nimewo a. Pou l pa twò long, m fè yon ti poz li. Oke, nou retounen la, kounye la pou nou rantre kòdigo a. Mezanmi, kòdigo a se 77 e 30 epi 37. Epi nou sòti sou klavye a pou nou di oke. Mentnan kounye la, yo di mwen pou mwen antre yon senha. Men ni m ap antre senha a la, lè epitou la m ap konfime senha. Sa se tout bagay yo di m pou m kreye senha, yon senha ki fò, yon senha ke moun pa kapab detèmine, fòk li gen lèt majiskil oubyen lèt miniskil, fòk li antre chif e lèt. Mentnan nou pral kreye yon senha pa egzanp. N ap antre senha. Pa bliye, sa kont sa m ap fè a la, m ap tou bay yon moun li, moun nan kapab itilize l pèsonèlman pou kont li. Men ou menm, kont sa w ap gen an, se kont pèsonèl pa w ke l ap ye. N ap kreye senha, pa egzanp, nou antre yon senha. N ap antre senha ankò. Ok, nou sòti. Senha, pou senha bon, se yon senha ki pou gen chif, ki pou gen lèt ladan l, kòmsi yon senha ki fò, epi pou moun pa kapab kòmsi dekòde telefòn ou, si toutfwa yo ta dekòde telefòn ou, telefòn ou ta pèdi, epi tou kont sa ou pral gen kòb sou li, pou yo pa kapab retire senha pou yo pran kòb ki sou aplikasyon an. Mentnan kounyela, yo di nou li, men yo di nou li e asepte, nou li, epi tou nou klike la sou ti kare sa la, mezanmi nou asepte, epi tou yo di nou cadastrar la. Epi tou nou klike sou cadastrar. Yo di nou fè yon ti tann, n ap ret tann pou aplikasyon an kapab ouvri. Mezanmi, la, aplikasyon an ouvri. Mentnan yo di m la, kounye la pou m konplete anrejistreman an. Paske mwen ap anrejistre sou aplikasyon, yo di m pou m finalize anrejistreman an. Epi tou m nèke klike sou kontinye pou m kapab konplete anrejistreman. Pa egzanp, la yo mande m CPF mwen, yo mande m la non konplè, yo mande m dat de nesans, tou sa. Epi tou la yo mande mwen non manman, yo mande mwen, epi non imèl la pou m ta antre la. Ok? Mentnan kounye la nou pral fè sa ke yo di nou fè a. Men pa bliye nan espas sa yo, mezanmi, CPF moun nan, bon, e ou menm ou ki pral ranpli bagay pèsonèl ou, se CPF ou ap antre la. Moun pap bezwen wè li. La, se non konplè ou. Ou konprann? Epi tou dat de nesans ou, non manman ou. Pase Brezil, nan tout sa ke w ap fè, w ap anrejistre, yo mande w sa yo. Non manman w, yo toujou mande l. Pou tout Ayisyen k ap viv Brezil, nou konn sa trè byen. Yo pa bezwen non papa, non lòt moun, men non manman w, yo toujou mande w li nan kèlkelanswa sa ke w ap fè. E mentnan, pou Ayisyen ki Brezil yo, n ap fin enstale aplikasyon an, n ap fin enstale aplikasyon an, epitou tout sa yo di nou fè yo, n ap fè yo. Men, pou Ayisyen ki lòt kote yo, tou depan de jan sa ye lakay, nan peyi kote nou ye a, enfòmasyon yo, yo p ap menm. Ayisyen ki Chili, enfòmasyon an, w ap ranpli li, o depan de jan Chilyen, Leta Chili gen fòmilè pa l. Mwen menm mwen ranpli li tout fason ke isit Brezil ba nou l pou nou ranpli l. Chak moun ap ranpli l nan fason ke peyi a ba yo pou yo ranpli l. Paske li se yon aplikasyon ke w jwenn nan tout peyi. Ok, la a m pa bezwen rantre enfòmasyon sa yo paske se yon enfòmasyon pèsonèl. Jis nan nou pral fè li pou nou kapab kontinye avèk pwosesis la. La mwen antre CPF la, epitou la mwen antre non an, mwen antre dat de nesans, CPF pa w w ap antre la, oubyen nimewo idantite w, nenpòt, sa va depann nan ki peyi ke w ye, w ap antre idantite w la, idantite yo ba w nan peyi a, w ap antre non ou, w ap antre dat de nesans ou, w ap antre non manman w, sa pral depann de jan peyi a ye, si l pa gen menm kondisyon a Brezil, men y ap ba ou l jan ke l ye nan peyi pa w la. Epitou la ou antre email la, epitou la anba ou vini ou di kontinye. Ou kontinye la. La, ok, yo mande w aksè pou yo, pou bay aksè a telefòn nan e adrès lakay ou. Pa egzanp, mwen menm adrès lakay mwen, CEP ri kote m rete a. E se, m bay li 06, nimewo ri a, 416 epi 160. Epitou la, y ap pou yo lokalize aparèy la kote ke l ye a. Kounye la, m antre nimewo kay mwen. Kounye la, m antre nimewo kay mwen. Se paske se yon ajan ke w ap ye. M antre nimewo kay mwen ki se 278. E completo, pa egzanp, se casa, e apatman, apatman 6. M te mete casa 6, apatman 6. Tou depan de kote ou ye. Lè nou fin ouvri aplikasyon an, kounye a nou fin kadastre a, epi nou parèt sou paj sa la. Si nou konsilte anlè a, n ap wè li make Recarga celular. Pa egzanp, nou klike sou li pou nou wè kisa k anndan l. Mentnan li vin ba nou fenèt sa. Fenèt sa, se pou yo kapab verifye kont ou an. Mentnan, kòman ou pral verifye kont lan? Pa egzanp, ou klike sou Verificar conta. Ou ta klike sou li, se jis pou kounye la yo pral mande w kèk enfòmasyon anplis. Anba la gon ti flèch, ti flèch sa la, ou klike sou li. Kounye la yo ba w fenèt sa la. Fenèt sa la, men la gon genyen yon ti imaj kamera, ou ka klike sou li, epitou y ap mande w pou fè foto ou, jis pou yo kapab idantifye w si toutfwa yon moun ta vle pirate kont ou, pou moun nan pa kapab pirate kont lan. Mentnan nou pa bezwen fè li paske mwen gentan gen kont pèsonèl mwen deja, se jis m ap montre nou kòman pou nou fè youn. E sa k fè nou p ap chita sou sa. E n ap fè bak pou nou retounen sou meni prensipal la. Mentnan nou rive la, nou pral konsilte. Pa egzanp, anlè a make Recarga celular, e nou kapab klike sou li pou nou wè. Yo ba nou menm fenèt la ankò, ou klike sou plus tarde, mais tarde. Epi tou di kontinye. Mentnan, yo la yo pral mande w pou rantre yon PIN. PIN sa, se yon kòd, menm jan ke sou katon kredi w, ou gen yon kòd de 4 chif. Kòd 4 chif sa, se li menm ou bezwen pou achte, pa egzanp, si w al achte nan makèt, w ap achte sou entènèt, e kòd 4 chif sa, se li menm pou antre, jis ki pou yo kapab gen aksè avèk kont lan. Kòd sa, se yon kòd sekrè pou ou menm sèlman, pèsòn moun pa kapab itilize li. Pa egzanp, e mwen pa pral itilize l mwen menm. Mwen p ap itilize l. Men pa egzanp, m ta chwazi yon kòd, m ta di se 14 25. Sa mwen gen yon kòd la ke mwen chwazi. Mentnan yo di m konfime, pou m konfime l. Ebyen, pou m konfime li, mwen rantre l ankò 14 25. Epi sa, se yon kòd w ap gen bezwen chak transaksyon w ap fè. Pa egzanp, lè w ap mete yon, kèlkeswa sa w ap fè, ou antre kòd sa. Epi tou fè ok. Mentnan kòd la li valide la. 1425, se pa yon bagay pou bliye, menm jan ou pa bliye senya katon ou, pa bliye kòd katon ou, se nòmal pou pa bliye senya sa a tou, nimewo sa a tou ke ou antre la. E n ap kontinye e pou nou montre pou nou montre w pwosesis yo. Mentnan kounye la, m klike sou li, se recarga celular, pa nan telefòn pa mwen kounye la, yo mande m pou m otorize pou yo antre nan kontak mwen. Epi tou kounye la, mwen seleksyone konpayi a. Men TIM, gen Claro, gen Oi Vivo, Nextel, tou sa ou chwazi youn. Pa egzanp, si m t ap fè, si m t ap rechaje telefòn pa m, konpayi a se TIM, m klike sou li la. Epi tou yo ban m kote pou m antre nimewo a. Men, mwen montre w kisa ke w kapab fè sou aplikasyon an. M retounen, se paske se m p ap rechaje telefòn mwen. La ankò, dezyèmman, yo di paga conta. La, mezanmi, sispann al kanpe nan liy nan Lotérica pou n ap peye bil dlo, bil kouran, entènèt, nenpòt tip de boleto a. Sou telefòn nou, n ap fè tout bagay sa yo lakay nou. La, gon kòdigo. Ou kapab rantre kòdigo a la. Oubyen men la gon ti kamera tou, klike sou ti kamera pou li e pou kapab li e bar de, m bliye non bagay sa yo. Avèk ti kamera sa ou kapab klike sou li. Kounye a la, epi tou foto kamera vin parèt, kounye a la ou pozisyone telefòn nan sou barcode la pou kapab li l dans l'immédiat, li moute otomatikman. Mentnan sa ki pi enpòtan ke nou, pou nou menm Ayisyen, la gen kontinye, men piske m p ap peye kont dlo e m pa bezwen fè li. Sa ki pi enpòtan pou nou menm Ayisyen kounye la, lè nou desann anba nèt, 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 n ap wè Recarga Internacional, men ni bagay ki pi enpòtan pou nou an, Recarga Internacional, ou klike sou Recarga Internacional, pa egzanp la, ti flèch sa la kounye la, ou klike sou li, mentnan tout peyi sa yo se peyi ke ou kapab fè rechaj, mete minit pou moun nan tout peyi sa yo. Kèlkeswa kote moun nan ye a, ou kapab mete minit pou moun nan, ou konprann, m pa bezwen di w. Mentnan, kou m rive sou Ayiti, tout sa yo se peyi nèt, m ap montre la. Mentnan, men Ayiti la, Wè, men Ayiti la. Pa egzanp, mwen klike sou Ayiti, sou drapo Ayiti a, men drapo a tou monte la, epi avèk kòd 509 la. Mentnan, m pral antre yon nimewo pou Ayiti, pa egzanp. Mwen antre yon nimewo kèlkonk, m di 37, paske 509 la tou parèt. 37 70, epi m di 54, 54 19. Epi tou, li tou pral bay ki konpayi li ye. Otomatikman, l ap tou di w men ki konpayi. Nou pral gade pou n wè, li pral idantifye ki konpayi. Men li di w, la li di w Digicel Haiti. Mentnan, an nou gade ki avantaj ki genyen, mezanmi. Mwen agrandi ekran an. Si m ta, si yo te ka ban m yon ti kote m ta agrandi ekran pou nou te kapab wè plis. Ok, li pa ban m espas pou m agrandi ekran, men nou pral gade pou nou wè. Gade la pou nou wè apati de 5 reyay 54 santim, moun Ayiti ap resevwa 108 goud 98 santim. Ha la, menm jan an tou, nan espas anlè a, depi w antre nimewo a, nimewo Natcom li ye, se menm bagay la. Mentnan, kounye la, mwen montre nou kòman pou nou fè, pou nou rechaje e pou nou kadastre sou aplikasyon an. Mentnan, kounye a, mwen menm, mwen pral antre sou kont pa m pèsonèl pou m montre nou kòman nou kapab rechaje aplikasyon an. Lè w ale nan Recarga Internacional la, gade pou w wè tout sa yo, apati de 5 reyais, ou ka fè kè yon moun Ayiti kontan. Lè l gade l ap wè 108 goud moute sou telefòn li, 108 goud 98, apati de 5 reyais. E pandansetan, se paske to dola, li yon ti jan wo ki fè w wè li parèt konsa. Men lè dola a kòmanse desann, apati de 3 reyais, 4 reyais, mezanmi, ou kapab mete kat sou telefòn yon moun Ayiti. E m pral fè demonstrasyon an pou nou. Nan demonstrasyon sa a, n ap wè kòman ke mwen menm, mwen fè l. E nou. Kounye la a, sa ke nou bezwen fè, se konnen kòman pou nou rechaje kont lan. Nou retounen sou kont ke nou te kreye a, nou sot kreye a, e balans nou a 0. Mentnan, pou nou rechaje kont lan, kisa nou fè? Nou ale la a nan depo Zeta. Nan peyi ou ye a, l ap parèt nan lang ke w ye a. Mwen, me Brezil mwen ye, li parèt an brezilyen, pòtigè brezilyen, m klike sou li pou m fè depo sou kont lan. Mentnan, li mande m pou m otorize aparèy la pou l antre sou. Men kòm mwen men sa m te di nou, m te di nou li genyen kont sou plizyè bank nan peyi kote li a. Men nou wè, li genyen nan Banco do Brasil, Itaú, Bradesco, Caixa Econômica, Santander e outros bancos. Sa vle di nan nenpòt lòt bank li genyen an, ou ka klike sou li, epi tou, l ap parèt. Oubyen tou, ou kapab al fè rechaj sou li tou nan pa boleto. Bon, anpil moun ki nan Brezil yo konnen kisa k boleto a. Boleto a sanse se yon bank ke l ye tou. Epi ou ka al fè rechaj aplikasyon an tou nan boleto, li ankò pi fasil. Si toutfwa ou pa gen kont an bank, ou ka ale nan yon biwo Lotelica e ou kreye yon boleto, ou fè yon depo sou kont lan. E ou prale sou aplikasyon an, ou kreye boleto a, pa egzanp, nou klike sou li la pou kreye boleto a. La yo mande w ki valè ke w ap depoze, valè ke w ap depoze a, ou ekri l la, yon boleto w ap peye. Pou moun ki Brezil, nou konn sa k boleto. Ou mete kantite kòb la la. Pa egzanp, m ta di, m ap kreye yon boleto de 100 reais pou m al peye, pou m fè rechaj sou kont Celcoin mwen. Epi tou vin la, yo di w kontinye, epi tou yo di w w ap konfime boleto a ki gen valè 100 reais la, ou konfime li. Epi tou yo di w ou pral fè depo a, men l ap libere apre 2 jou. Bon, sa se boleto a, sa se pa boleto a. Epi tou ou di kontinye jis pou yo kapab ba ou boleto a. Men nou wè m peze sou kontinye, epi tou yo di operasyon sa li pa pèmèt pou moman sa la. Ou konprann? Ebyen oke, nou m di entendi epi tou nou cancela li, men ou kapab toujou fè li pou moman sa la yo di operasyon an, yo pa pèmèt operasyon an, men pi devan petèt li gen, paske jodi a se samdi ke l ye, e pa moman an bagay boleto fè ouvè, yo fèmen. Men nou pral kontinye, sa se premye fason ke w kapab met rechaje aplikasyon an si toutfwa ou pa genyen yon kont an bank. Oubyen ou retounen la, pa egzanp, mwen menm kont an bank mwen se Itaú, e men ni Itaú, mwen klike sou Itaú. Mentnan la yo di mwen valè m ap depoze a la, pa egzanp, mwen klike sou valè a, pa egzanp, mwen di 100 reais. M pral depoze. Epi tou yo di m kontinye. Ebyen, mwen kontinye. Mentnan la yo di mwen TED ou DOC. TED la se imedya, DOC la se jodi pou demen. Mentnan kounye la m kapab klike sou TED. Epi la, yo di mwen kontinye, yo di mwen jiska 4 èdtan, men apati de 30 minit, kòb la ap tonbe sou li kanmenm. Men yo di la, mwen genyen jiska anviwon 4 èdtan pou kòb la tonbe sou li. Pa egzanp, la m vini la, mwen di kontinye. Epi tou, mwen klike sou otorize, yo di m la pou m otorize aplikasyon an, Celcoin, a aksede a kont telefòn mwen. Epi tou la, mezanmi, Celcoin, kisa Celcoin fè? Li voye nimewo kont li ban mwen. Li di m se sou nimewo kont sa pou mwen depoze kont lan, pou mwen depoze 100 reais la. Tande byen, mete tèt nou an plas, gade videyo a e tande videyo a. Sou nimewo kont sa pou mwen depoze 100 reais la. Nimewo kont lan nan ki bank li ye? Bank lan se bank Itaú. Ajans bank lan se 0910. Epi tou nimewo kont lan, men nimewo kont lan, men nimewo idantite yo, se sou nimewo sa kounye la mwen prale sou kont mwen nan Itaú pou mwen depoze kòb sa sou li. Mentnan kisa m gen pou m fè? M ap ekri nimewo sa, lè m fin ekri nimewo a, mentnan kounye a mwen prale sou aplikasyon m nan Itaú, tande byen, mwen prale sou aplikasyon m nan Itaú, m ap depoze kòb la, m ap fè transfè a. M pral fè l pou nou. M ap fè transfè a. Mentnan, lè m fin fè transfè a kounye la a, epi mwen retounen nan menm paj sa ankò. Paske kounye a m pral retounen nan, rekòmanse pwosesis la. M ap retounen nan paj sa ankò. Epi tou, m ap klike sou ti, paske Itaú kounye a, lè m fin transfere a, m pral fè pratik la sou kont pa m pou nou. Lè nou fin fè pratik la kounye la nan Itaú, Itaú kounye la, l ap ba nou yon fich. E fich la kounye a, ou pral sou ti kamera sa la kounye la, kisa ke w fè? Ou klike sou li, Epi tou, li pral ouvri, l ap voye w nan galri, ou klike sou galri, epi tou kounye la, w ap jis chache kote fich lan ye a, ou pran fich la pa egzanp, m pran yon foto kèlkonk, epi tou la, m vin parèt la kounye la, pran m fin pran nan, li vin parèt la kounye la, mwen klike la sou konfime, epi tou avèk valè 100 reyais la, epi tou li ale jwenn Celcoin, dans l'immédiat, aprè yon 30, 15, 30 minit, Celcoin depoze kòb sa sou kont mwen. Sa se 2 etap mwen ba nou ke nou kapab depoze kòb sou kont la. Mentnan m pral fè l de vrè pou nou kapab wè l e konnen kòman pou nou fè l. Ok, sa m pa t ap bezwen voye l, se jis yon demonstrasyon. Mentnan m pral sou kont pa m pèsonèlman pou nou kapab fè e pou nou kapab fè l de vrè. La m pral antre nimewo telefòn pa mwen. 9 51 49 36 53. Epi tou la mwen antre senha mwen. Sèvis senha pou aksede sou kont lan. E yon moun, oh, m gade mwen, yo di m li pa bon. E yon moun ou ka gen senha pou aksede avèk kont lan, men ou ka aksede avè l, men ou pa ka fè tranzaksyon paske gen yon lòt senha ki se senha sa, se li menm kòd sekrè sa, moun pa sipoze konnen l. Si moun konnen ni la, ou nan cho. Wè nou bon jan nan cho a paske moun pral pirate, moun pral fè sa yo vle sou kont ou, yo ka mete l sou telefòn pa yo epi tou yo fè tout sa yo vle. Mentnan kounye la mwen retounen sou kont mwen, gade pou wè kont mwen, m pa gen anpil kòb sou li, sèlman 3 reyais 49. Mentnan kounye la mwen pral fè depo sou kont mwen kounye la. M ale m klike sou deposita. Mentnan e sou menm bagay la, men ni wè li tou ban mwen nimewo kont sa, epi tou m pran nimewo kont sa, mwen pran nimewo kont sa, mwen ale kounye la sou Itaú. Mwen prale sou Itaú nan bank ke mwen gen kòb la, mwen klike sou Itaú, Itaú pral ouvè. E sa se senha pou mwen aksede a kont Itaú a. Sa ankò, senha sa menm lè yon moun ta genyen li, moun nan pa ka fè anyen avèk li sou kont Itaú a, li pa ka fè anyen avèk li. Vrèman senha ki pwoblèm nan, se senha ki pèmèt ou fè tranzaksyon an. Se li menm ki sipoze rete top sekrè. Mentnan la, mwen rive sou Itaú la, la yo ban mwen fazer transferência. Mwen kle sa, e piske se transfè m ap fè de kont Itaú mwen a kont e Celcoin, ebyen mwen klike pou m fè transfè a. Mentnan pou fè transfè sou Itaú, pou fè transfè sou Itaú, e la yo ban mwen la kounye sa k la, kounye a se kantite kòb mwen gen sou kont lan, men nou p ap wè l non, menm lè pandan m ap fè videyo a la l parèt, men m pral kouvri li avèk yon ti bagay kèlkonk, yon ikòn, jis pou nou pa wè sa k fèt la yo, ou konprann? Epi la, m ap fè transfè, men pou fè transfè sou kont lan, fòk ou ale nan bank lan pou bank lan otorize w fè transfè sou telefòn ou avèk yon lòt bank oubyen avèk yon lòt bank kèlkonk. Mwen menm, mwen gen aplikasyon Itaú sou telefòn mwen, m kapab kontwole kont mwen, m kapab fè transfè sou li, m ka peye yon moun sou telefòn mwen, m pa menm bezwen deplase pou m al labank, mwen fè tout sou telefòn mwen, men se nan bank lan mwen te ale, Itaú ban m otorizasyon sa a. Li aktive yon bagay ki rele, m pa konn non ni, men li aktive yon bagay ki rele e-token pou mwen ki ban m aksè sa a. Men se nan bank lan pou ale avèk telefòn ki gen aplikasyon an. E menm lè yon moun ta vòlè telefòn ou, sa a pa fè w anyen paske li p ap ka fè anyen sou li avèk sa ki aktive sou li a. Ou menm pèsonèlman ki kapab fè tout jan de bagay sa yo. Mentnan kounye la, m ap transfere, e men ni, sa se 2 kont mwen gen, mwen itilize. Men piske se sou Celcoin an nou ye, sa se kont Celcoin an ki la, ki se li menm ki la, sa se yon lòt kont ankò mwen sèvi pou m peye bil ankò, se li menm ki la, men se sou sèl kwen an ki gen rechaj entènasyonal la, e sou li m ye kounye la. Depi w fin fè li, kont lan ap mande w èske w mèt sovgade l, ou sovgade li jis pou w pa bezwen nan pede rantre nimewo kont lan chak fwa w pral fè yon tranzaksyon, w ap fè transfè pou w pral ekri nimewo kont lan, ou pa bezwen fè tout bagay sa, men ou ka tou sovgade l sou telefòn ou. Ou konprann? Epi tou, la, mwen klike sou li. Piske se sou li m ap fè transfè a. Mentnan, la mwen vin la, pa egzanp, m pral voye, m ap fè yon transfè sou kont mwen. Pa egzanp, m ap voye anviwon, m ta di, m ap voye 600 reyay sou kont Celcoin mwen. Epi tou, m vin la, yo di m kontinye nan dat ke mwen ye jodi a la. Mwen klike sou li. Mwen klike sou li, epi tou mwen vin anba, yo di m kontinye, mentnan pou m antre senha sekrè nimewo kont mwen. Se sa moun pa sipoze konnen ni. Men pandan se tan pa m nan, madanm mwen konnen, pitit mwen konnen, e m gen zanmi m ankò, frè kretyen m, ki konnen. Ilèvrè ke w pa sipoze, tout moun pa sipoze konnen, men mwen pa m nan gen plizyè moun ki konnen, paske antanke kretyen nou kapab viv, m ka fè yon moun konfyans avèk katon bank mwen e nimewo a. Ou konprann? Li ka al fè makèt avèk li, m pa bezwen la. Sa a, m ka fè yon moun kredi sa a. Piske nou se kretyen, kisa pou m pè pou m ta bay yon, pou m pa ta fè yon frè konfyans avèk katon bank mwen e nimewo senha a? Oke? Mwen klike sou kontinye. Epi tou la, se la m pral antre nimewo senha a. Ilèvre ke m ap antre l, si m kite l, m pa pral rann li piblik konsa, nou menm tout moun kapab wè li, men mwen menm, m ap retire pati viziblite sa pou nou ka pa gen aksè avèk li. M ap antre nimewo senha a. Epi tou la, yo di m kontinye, m peze sou kontinye. Men nou wè, men eToken nan aplikativo li parèt anlè a la. Mentnan kounye la yo di m konfime lajan sa a mwen transfere a. Yo di m pou m konfime l. Piske m ap transfere l de vrè, ebyen m fè, m konfime. Epi tou la, e men kòb mwen transfere a la, anlè a la se kantite kòb mwen rete sou kont an bank mwen. M pral bouche tout, nou pa bezwen wè kantite a, mezanmi. Epi tou la yo di m pou m swa pou m wè e resi yo ban mwen an. Mentnan se resi sa m pral voye bay, m pral voye bay Celcoin. Mentnan kounye la mwen klike sou vizyalize. Sa si m vle pataje li, bon m pa gen pataje m pral pataje avèk pèsonn, sèlman si m vle pataje l, si se sou kont yon moun ke m te voye kòb sa la, m te kapab voye l, pataje l, voye fich la bay moun nan sou kont li pèsonèl. Ok, la pa egzanp, vizyalize. Mwen klike sou vizyalize. Mentnan, sa se sa ke yo ban mwen sa, se fich la kounye la. Valè de 600 reais nan nimewo dat sa, 13, nimewo CPF, tout sa, de Wisler Fondala, ki genyen nimewo kont ajans li, a Celcoin isi a la. Pa bliye m te di nou kont Celcoin an, ajans lan se te 0910, men l parèt la, tout bagay sa yo parèt la nòmal. Yo parèt la nòmal. Men, piske mwen, mwen te tou genyen yo sou Itaú, yo pa montre m kote, yo pa montre m kote pou m antre e sou ki kont m ap transfere kòb sa. Men ou menm ki potko tou genyen ni, enfòmasyon Celcoin te ba ou a, nimewo kont li, ajans li, w ap make l. Epi tou lè w rive sou Itaú kounye la, Itaú ap di w antre ajans lan, w ap antre ajans lan, w ap antre nimewo kont lan, epi tou w ap antre nimewo CPF oubyen CNPJ e kont lan. Sou kont w ap voye l la. Mentnan kounye la, lè m rive la, mwen fè yon screenshot. Mwen fè yon screenshot. Se screenshot sa kounye la mwen pral voye bay Celcoin. Mentnan kounye la m ap retounen nan Celcoin ankò pou m al voye screenshot sa ba li. Mentnan kounye la m retounen sou Celcoin. Men nou wè. M retounen la sou depozita. Pa bliye mwen te gen yon afè de 3 reais 49 plis 600, li ta sipoze ban mwen 603 reais 49. Depozita, mwen klike sou depozita. Epi, la li tou parèt la ankò. Piske m te gentan, m abitye fè l deja. Epi tou la, mwen parèt la, mwen klike sou ti kamera sa a k ap voye m nan galri pou m al pran screenshot ke m te fè a. E mwen otorize. Epi tou la se li menm ki la, nouvo, mwen klike sou li. Screenshot la, mwen klike sou li, men se li menm ki parèt la. Epi tou mwen di konfime. Mwen klike sou konfime, epi tou kòb sa, l ale dwat sou kont Celcoin. Yo di m kontinye. Ou konprann men? L ale dwat sou kont Celcoin. Non, sa pa bon. Se 600 reais ke mwen voye. Mwen retounen sou Adiciona Dinheiro. E pou m antre valè a, e 600 reais la, dabò. E kounye a pou m kontinye pa TED. TED la nan menm aprè midi a la ankò l ap antre. Kounye a m fè kontinye. Epi tou kounye la pou m retounen premye sa m te fè a ki rete a se premye 100 reais, demonstrasyon 100 reais ke m te fè a, ki pa bon an. Ok. Menm pwosesis la kounye la 600 reais la kounye la li tounen li parèt la. Epi tou mwen voye l ale. Kontinye. Epi lajan li tonbe 100 reais sa li pa prale vrèman vre paske m pa voye 100 reais oubyen m ka retounen sou Celcoin e sou kont mwen nan Itaú m refè yon lòt tranzaksyon 100 reais ankò pou m ka konfime l. Ou konprann? Pou m ka konfime l san pwoblèm, men 600 reais sa ki anlè a la, li pwale li menm nòmal nan yon ti tan, nan 15 20 minit ankò, kòb sa ap tonbe sou kont mwen imedyatman. Ou konprann, l ap tonbe sou kont lan. E n ap fè yon ti kanpe la, jis pou lè kòb sa a tonbe e n ap retounen pou nou montre w sòl kont lan. E kounye a nou pral fè tranzaksyon de vrè kounye la. Pa bliye ou kapab ale nan nenpòt, e si toutfwa ou pa ka fè l sou telefòn ou, ale nan nenpòt bank lan, e pran nimewo kont Celcoin an, ale nan Depozita, nan kont ou genyen, nan bank ou gen kont lan, pran nimewo kont Celcoin, ale nan bank lan avè l, di ou vin depoze tèl kòb sou tèl ajans e nimewo de kont. Y ap depoze l pou ou, fich la yo ba ou a, w ap sèlman fè foto fich la, voye bay Celcoin. Epi tou, tout bagay yo trè, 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 trè fasil. Ok, kounye la n ap ret tann kòb la monte, e si nou retounen n ap wè balans lan, li toujou rete a 3 reais 49 la, men nan 15 minit ankò, kòb la ap monte. E n ap pran yon ti poz, e pou nou montre w kòman tout bagay sa yo, yo fasil pou fè, pou voye minit bay fanmi w, zanmi w an Ayiti avèk Celcoin, ki ekstrèmeman fasil pou fè sa. Ou gade videyo an premye fwa, ou pa konprann li, regade l ankò, e w ap fini pa kapab fè tout tranzaksyon yo ou menm pou kont ou lakay ou. Ou p ap janm sòti al nan biwo Lotelica pou peye, pou fè tranzaksyon, men ou menm w ap kapab fè l lakay ou. N ap pran yon ti poz e n ap retounen lè kòb la moute sou kont lan, n ap retounen avèk li, ok. Bon, mezanmi, kòm mwen te di nou sa, kounye la, mwen retounen sou kont lan ankò, jis pou nou kapab wè rechaj ke mwen te fè a. Mwen kwè l ap monte, e vrèman vre, li monte a 603. Pa bliye, mwen te genyen 3 reais 49. Kounye la, mwen genyen 603 reais 49 sou kont lan. Kòm nou tout nou wè la, men ni, e sa se kote m t al fè depo a. Li trè fasil. Si toutfwa ou ta gen difikilte pou fè li, ou prale nan bank, nan bank kote ke ou genyen kont lan, w ap eksplike sa, yo menm y ap ede w pou fè sa. Oubyen nou menm ki rete nan zòn tou pre mwen, nou kapab chache jwenn ansanm avèk mwen pou plis eksplikasyon. E m ap ede nou a fè tout tranzaksyon nou lakay nou pou kont nou. Mentnan mwen gen 2 nimewo la, mwen pral fè rechaj sou yo. Ke mwen espere kounye la, e moun sa ki te ban m fè rechaj la, li pral gen aplikasyon ni pou kont li, l ap kapab fè rechaj li pou kont li tou, li pa pral bezwen moun vin di, vin fè sesi, fè sela pou li, e li menm l ap kapab fè l pou kont li. Ok? E byen avan mwen fè rechaj sa yo, m pral montre w yon ti bagay, si toutfwa enfòmasyon sa yo li bon pou ou, e ou kapab rann mwen yon ti sèvis. M ap montre w yon bagay ke m ta renmen w fè sou Fela pandan, sou Fela Production pandan ke w ap gade chanèl la. Ou konprann? Pandan w ap gade chanèl la, m ta renmen ou fè yon bagay pou Fela Production. E si toutfwa ti enfòmasyon sa yo, li enterese w, ou kapab ale sou YouTube. Epi tou, pandan w ap gade videyo a sou YouTube lan, ou kapab fè ti rechèch sa yo pou kont ou, jis pou kapab ede Fela Production a grandi. Ou kapab ede Fela Production a grandi. E kisa w ap fè? Pa egzanp, pandan w ap gade videyo a, w ap wè anba la make s'abonner, li an wouj. Ou konprann? Pati la konsa, tou la gen ti pous sa la konsa, pandan w ap gade videyo a wi, klike sou ti pous la, w ap wè l parèt tou ble. E apre sa, w ap klike sou s'abonner. Pandan w klike sou s'abonner, epi ti klòch sa ap parèt, w ap klike sou ti klòch la, kounye a gen 3 ti klòch ki parèt, w ap klike sou sa anlè a. Ou wè depi w fin fè sa, sa vle di ke ou tou zanmi Fela, ou abòne a Fela, paske Fela pral mete yon lòt videyo tèt chaje deyò, k ap bon pou ou anpil anpil. Sa a pa anyen, sa se youn nan aplikasyon enpòtan ke Fela prezante w. E jodi a la, nou prezante w sa, demen si vle nou pral prezante w youn, gade se tèt chaje. Men si w pa fè sa ke nou di w fè a la, ou p ap kapab jwenn li dan limedya ke nou voye l. Men espere ke w ap fè l kanmenm. E mentnan kounye la, n ap retounen pou nou ale nan aplikasyon ke nou te genyen an, pou n al fè tranzaksyon kounye la. Ok? Mentnan, kòm nou te di w, nou genyen 2 bòdwo la pou nou peye, plis nou genyen pou nou voye minit pou 2 moun Ayiti. Mentnan, nou pral swiv ansanm avèk mwen kòman m ap peye yon fich e m ap peye yon bòdwo kouran, pa egzanp. Tankou m te di nou la, mwen ale la, mwen klike sou Paga Conta, paske se kont dlo m oubyen kont kouran m gen pou m peye. M klike sou Paga Conta. Mwen klike sou li, e mentnan yo ban mwen la, m ka ekri código a, oubyen la, m ale m fè foto kòd la. Baha a. Epi tou m ale, bon, m klike sou kamera. E m klike sou kamera pou m wè si l ap ban mwen, vwala. Li ban mwen la. Kounye la, m ale la pou m li kòd sa. Dan limedya ke m li li. Men nou wè, tranzaksyon an gentan ok. Ou konprann? Talè l ap telechaje, men código a tou monte la. Efektivman, la, nou wè li monte la, kòd kont kouran, dlo, alò, se yon kont kouran li, li monte la, 41 reais. Epi tou, nou pral peye avèk lajan nou te mete sou kont lan. Sa se si m ap peye l pa katon, sa anba a, men m ap peye l avèk lajan ke m te fè rechaj sou kont lan. Mwen klike sou li. Mentnan, kòd sa a yo te fè nou aktive a, se li menm ke w pral rantre la a. Mentnan, mwen, m ap rantre kòd pa m nan, men lè w ap gade videyo a, ou p ap wè l paske m pral bouche l. M espere ke n ap konprann sa pou nou pa wè kòd la, paske avèk kòd la, nou ka retire ti kòb mwen genyen an, ke m rechaje a, nou ka retire l. Alò, m p ap di nou, men genyen, li posib. Epi, mwen rantre kòd la la. Dan limedya ke mwen rantre kòd la, Dan limedya ke mwen rantre kòd la, epi tou, tranzaksyon an li peye. Mentnan, si m te peye l pou yon moun, sa se comprovante lan ki parèt la. Ou konprann? Papye a, se li ki parèt la. Epi tou, aplikasyon an fè m kado 35 santim la ankò, ou wè. Sa vle di sou chak comprovante mwen peye pou yon moun, men konbyen kòb mwen fè. Kèlkeswa tip la, men konbyen kòb aplikasyon an tou ban mwen. 35 santim sa, se sa ke li ban mwen. Mentnan, pou m voye comprovante lan bay moun nan, m ale la, kounye la, m klike sou li pou m voye l bay moun ke m peye pou li a. Kòm se pou mwen m peye afè mwen, m pa pral voye l. Sa a se fich li ban mwen pou m voye l bay moun nan. M kapab enprime l oubyen m kapab voye l. Ou konprann? Pa egzanp, si m klike sou enviar, li ban mwen SMS, pa email, tou sa m ka voye l, men m pa pral voye l, se kont dlo mwen ke m peye, kont kouran mwen ke m peye, sa k fè m pa bezwen fè tout bagay sa yo. Mentnan, nou retounen nan meni prensipal la ankò. Vwala, la a m te gen 600 konbyen? M te gen 600 konbyen la a? 603. Mentnan, yo retire 41 an ladan li, nou wè konbyen k rete la a, mezanmi. Pou nou wè ke se yon bagay serye, yon bagay nòmal k ap fèt. Mentnan, kounye la a, m peye kont kouran, kounye a m gen yon lòt kont dlo, yon bi dlo pou m peye. Sa e devan lakay mwen m chita la nan salon lakay mwen, m ap fè jan de bagay sa yo. M al la ankò, mwen, apre sa m pral montre nou kòman pou nou peye, kòman pou nou voye minit pou moun Ayiti. Mentnan n al la. Mentnan si kamera a pa ta vle li Código a. Kòd Baha a, si l pa ta vle li l, la, kounye a nou pral rantre kòd la kounye la. Ban m gade m wè. Ok, kounye la nou pral rantre nimewo a kounye la. N ap antre nimewo a, si toutfwa kamera w la ta ba w pwoblèm, li pa ta ka li l, n ap antre nimewo a kounye la. Nimewo a, mwen klike la pou m ka antre l, se 82 82 64, epi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, epi tou 4. Nou antre la 52 62. Apre 52 62 a, se 2 0, 0, 0, 9, 7, 9, 7, 148. Apre 148 la, epi tou 3, 62 05, 62 05, 81, 49, apre 49, 97, 612, 01, 51, 62 20, 62 20, 06 28, 06 28. Ok, kounye la telefòn ou ap ba w pwoblèm, kounye a si kamera pa ta vle li l, ou antre kòdigo a, epi li vire l monte, epi tou la yo di w nimewo a tou moute la avèk kantite kòb li tou genyen la, epi tou vende con dinero, kòb ou te fè rechaj sou li a. Mentnan kounye a m pral antre kòd la, pa bliye m di nou kòd la, l ap toujou rete envizib lè n ap li videyo a. Ok. E mwen antre la. Ok, la ankò kounye a si m vle m voye konplovant lan bay moun nan. Ou konprann? M voye l bay moun. Konsa tou si m gen ti machin enprimant lan tou, m nèke enprime li, mwen voye l, mwen remèt moun nan li. Ou konprann? Se moun ki gen biznis yo, la ou kapab tele bay, achte ti machin enprimant ou, ou enprime li, ou voye l bay moun nan. Mentnan, nou, la ou gentan konn kòman pou peye ni dlo, ni kouran an de fason. La a tou, n ap gade pou n wè, tranzaksyon sa m sot fè a la a tou, kòm se pa menm boleto a yo te ban m 35 santim, mentnan kont dlo a kounye la yo ban mwen konbyen kòb? Yo ban mwen 20 santim sou li. Sa vle di kanmenm yo ban mwen yon ti, yo ban m yon ti, yo fè yon ti rediksyon pou mwen sou sa ke m te genyen pou m t al peye a. Ou konprann, si te nan yon biwo Lotelika, jan nou te wè nan kòmansman, anpil moun yo ap fè pil al peye a. Pandansetan, si yo telechaje l sou telefòn yo, yo pa t ap, okontrè, yo t ap, non sèlman y al pèdi yon tan, solèy, lapli, ata goumen yo goumen nan fil, e tou sa, men, apa la sèlman ou t ap jwenn yon ti bagay anplis sou tranzaksyon ki w al fè a. Mentnan, kounye la, nou pral pase nan mete minit lan. Sa se li menm tout moun. Men nou wè, lajan an kòmanse ap diminye. Li te nan 600, m peye 2 kont pou kont mwen. Mentnan kounye a, li pase nan 500. Mentnan kounye a, nou pral nan voye minit pou moun Ayiti. M pral voye minit pou 2 moun la an Ayiti. E n ap wè kòman li trè fasil e kòman li avantaj. Mentnan, la mwen vin la, mwen peze, mwen klike la sou Recarga Internacional. Pa bliye, w ap fè yon pakèt bagay la. Ou ka rechaje Uber, ou ka peye Netflix, ou ka fè yon pakèt bagay sou li. Ok? M ale nan Recarga Internacional, mwen klike sou li. Mentnan, m vin la sou ti flèch sa la, kòm nou te wè sa deja, mwen klike sou ti flèch la. Epi tou, sa se tout peyi kote ke w kapab mete minit pou moun. Mwen mete minit pou moun Sendomeng, mwen mete pou moun Panama, mwen mete pou moun Chili. Bon, Chili a li menm, menm se yon pakèt lajan nèt, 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 nèt al kole. Kounye la, mwen ap chache pou Ayiti. La, mwen rive sou drapo lakay mwen la. Mwen rive sou drapo Ayiti, epi tou mwen klike sou li. Li tou moute avèk kòd peyi a ki se 509. Epi tou la m ap gen pou m antre nimewo moun nan. Nimewo moun nan m ap voye kòb la pou li Ayiti a, pa egzanp, se 41 02, kòb sa nan men m depi yè, 42 86. Epi tou kounye la, aplikasyon ap tou di m men ki konpayi ke l ye. Nou kite li pou yon ti tan, l ap di m men ki konpayi. Vwala, li tou di m la, se Natcom Haiti. Natcom Haiti. Men kòm moun nan li ban m 20 reais, li mete m pou m mete. Ok, e mwen pral rantre yon nimewo la pou m fè rechaj la. E kòm mwen te, ban m antre l pito, m pa bezwen seleksyone l, nimewo a se 49 08 22 57. E 49 08 22 57. Mezanmi, nou mete minit pou moun Ayiti, sitou pou moun Digicel, moun Natcom nou yo, mete minit pou yo. Men ni la, dan limedya ke l tou monte, li idantifye nimewo a, se nimewo Digicel. Mezanmi, men ni, apati de 5 reyay 54, e gen de lè minit lan l ap desann, kòb ameriken an desann, ata 4 reyay ou kapab rechaje telefòn yon moun, fanmi w, zanmi w ann Ayiti, fè kè l kontan, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou Etazini, ou Kanada, ou an Frans, mete Cellcoin sou telefòn ou, rechaje li, epi voye minit pou moun lakay ou ann Ayiti. Gen de lè tou, tou depan de to dola a. Pou nou menm isit Brezil oubyen Chili, dola a konn moute, li desann. Men kounye la, aktyèlman lajan li ye la, li wo. E sa k fè l konsa. Mentnan, kòm se yon demonstrasyon m ap fè, m ap mete pou 5 reyay pou moun nan. Mete pou 5 reyay pou moun nan. Bon, bon, m mete pou, m mete pou 11. Sa p ap deranje mwen. Mete pou 11 reyay, moun nan ap jwenn 217 goud. E si w pa gen 25 reyay pou mete 217 goud pou moun Ayiti, men apati de 11 reyay. M mete pou 11 la. Men e toujou menm bagay la. Pa bliye m toujou di nou kòd sa yo, nou p ap, m p ap kite yo sou telefòn nan, m ap retire yo. Vende com dinheiro, sa vle di ke avèk lajan ke m te rechaje aplikasyon an. Konsa tou m ka mete l, m ka fè l avèk katon de kredi mwen. Vende com dinheiro. Epi tou la, m vini la, mwen ekri kòd ke m te aktive a. Epi, mwen voye l ale. Mezanmi, dan limedya, moun Ayiti a, kote l aplikasyon an fè w wè li ale a, moun Ayiti a tou jwenn kòb la tou mini la pou la, kòb sa a ale. Nou pral gade pou n wè, kòm nou pral nan konplovant lan, nou te ka bay konplovant tou. Ou konprann? Ou pral nan konplovant lan la, w ap wè tout bagay sa yo, mezanmi, mennen pou 11 reyay, e m voye la sou nimewo sa ki se 49 08 22 57. Ou konprann? E tou sa. E si moun nan jwenn li, moun nan ap voye yon SMS pou mwen pou l di m ke li resevwa sa ke m te voye a. N ap retounen, epi tou malgre sa, wè, ou vin la ankò, aplikasyon an ba w 0,44 santim. Li fè w kado la a, mezanmi. Hein? Kòman l te ye ankò la a? Pa bliye, mwen fè li, mwen fè tranzaksyon sa a 7 è 8, li ekri anlè tèt ekran an, a 7 è 8 mwen fè l. E moun nan, li ta sipoze voye mesaj pou mwen avèk tout screenshot pou l di m li resevwa tan kòb, tan kòb, tan kòb. Ekstrèmeman enpòtan. N ap retounen sou aplikasyon an, men nou wè, 600 a vle di ke l kòmanse diminye la, bon jan diminye a. Mezanmi, mete minit sou telefòn moun an Ayiti. Si ti enfòmasyon sa a, si l bon pou nou, pa bliye sa ke m te di nou pou nou fè a. Pandan w ap gade videyo a, gade anba a, kote ki ekri s'abonner oubyen subscribe oubyen nenpòt jan li ekri nan lang ke w ye a, men li ekri an wouj. Sèlman klike sou li, ban m yon pous ble, abòne avèk chanèl la, epi tou ban m yon pous ble, epi tou abòne, peze, aktive ti klòch la. Depi w klike sou s'abonner, gen yon klòch k ap parèt devan, klike sou klòch la, gen 3 klòch k ap parèt. Klike sou sa anlè a, paske m pral lage yon lòt videyo la ki ekstrèmeman enpòtan ankò nan yon lòt aplikasyon ke m pral prezante nou. Trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. Mentnan nou pral gade pou nou wè si moun nan jwenn li, paske moun nan, si l jwenn li, l ap voye mesaj ban mwen pou l fè m dan limedya, wi. Pa bliye m te fè tranzaksyon sa a 7 è konsa, men ni Moun nan di la, men ni wè sou WhatsApp. Mwen jwenn ni wi frè m. Li voye, li fè screenshot voye pou mwen. Men ni la mezanmi, men ni moun nan resevwa yon afè de, ayayay. Moun nan resevwa yon afè de, kote, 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 217 goud 96 santim. Dan limedya kote w fin fè tranzaksyon an mezanmi, lajan an plonje l al jwenn moun nan. Men ni. Ou konprann, men ni. Men ni ojodwi. Men paske w konnen la nou gen 7 è, nou gen inèdtan avan an Ayiti. Mwen voye l a 7 è, a 7 è 7, 6 è 7 moun nan jwenn li la pou la, a la minit. Lajan an tonbe mezanmi. Lajan an tonbe, Digicel top up. Mezanmi, pa fè moun Ayiti soufri pou ti kòb ankò non. Pase, sitou pou nou menm Brezil, ni ou menm ki Chili, ou menm ki Repiblik Dominikèn, ou menm ki an Ayiti tou, gade videyo a, fè yon moun ou gen aletranje telechaje aplikasyon an, mete sou telefòn yo pou yo voye minit pou nou. Se te Fela Production. Si sa enterese w, si w te kontan, pataje l avèk yon lòt zanmi. Pataje li, pataje li. Pa bliye aplikasyon an, li rele Celcoin. Se yon aplikasyon ki la, ki pou ba nou bon sèvis kote w chita lakay ou. Kèlkeswa sa w achte tou sou entènèt, ou kapab peye l avèk Celcoin. Se la nou kanpe wi. Si sa te enterese w, si w kontan, kite yon pous ble, kite yon kòmantè, poze kesyon ke w bezwen an nan espas kòmantè la, n ap ba w tout kalite repons avèk tout kesyon ke w poze. Ou menm ki gen difikilte, ekri nou nan espas kòmantè a, di nou men ki difikilte ke w genyen e n ap ba w repons lan dirèkteman. Tchaw! Se te Fela Production ki t ap sèvi w.